Sè Rod la gen yon ti pitit li ki genyen aktyèlman 14 ou 15 an, premye pitit li. Li rive yon lè, piga nèg pale avè l, men li pa, li ka byen avè w kòm zanmi, n ap pale de tou e de ryen, men depi w di l renmen li, l rayi w. Alò, l te konn bay malefik fetichè li tou. Lè m te di li pa ka konsa. Se yon bon zanmi m ki te gen anpil, anpil respè pou nou nan legliz li, Nouvèl Onksyon. Epi, li rive lòt bò a, m pa konnen, li kontre ak yon nèg ki pran kè l. Ou konnen, li marye ak mesye. Men lè l ap eksplike m mesye a, bon, pa gen ankenn malbouki konsa. Wi. Ankenn malbourik pa konsa. Misye wè yon bon tip, bon jènjan, bèl koulè. Men pa gen ankenn malbourik, paske grann mwen te gen malbourik. Papa m te konn gade cheval. Amèn. M konn sa k rele yon polen cheval. M konn sa k rele yon malbourik. Bon, si m di w nèg la pa gen ankenn malbourik ki konsa, w mèt kwè m. Ou konprann? Aktyèlman la, li fèk akouche an mwa desanm. Ou konnen yon moun ki, sa janm rive pou yon moun gen yon fiyanse pou li yon jou pa manyen vant la pou di baby pote bebe jamè. Hein? Jamè! Li pa janm konnen fi a pral lopital, li pa bezwen konn kilè l prale, li pa bezwen konn konbyen kòb l ap depanse, li pa bezwen konn anyen. Ou panse yon mal bourik konsa? Hein? Hein? Men, se yon nèg, si w pa wè li aparamman, ou ta di se yon moun. Li sanble moun paske li al lekòl. Amèn. Li mete rad tankou tout moun sou li. Mwen menm, lè m ap di w sa yo, ou wè m pa met dlo nan bouch mwen pou m di nou yo. Ou konn poukisa m pa met dlo nan bouch mwen pou m di nou yo? Se verite yo ye. An, ou panse lè w wè yon moun ap mache tankou de men, de pye, gen de je, ou panse se moun li menm a tout moun? Sa k fè moun nan se pa sa ou wè deyò a non, se sa k anndan l nan. Wi, se anndan moun nan k di w kisa l ye. E si w pa gen kapasite pou w dekouvri à l'intérieur de la personne kiyès li ye, se kan w pran w konnen. Amèn. Kan w pran w konnen. Se sa k fè, mwen menm m ap ankouraje tout moun, pa vin chita legliz ap pèdi tan. Rantre nan Bondye pou w vin zanmi Bondye. Amèn. Fè w zanmi Bondye. E se pa yon lè kounye a pou nèg ap kouri dèyè fi san w poko menm pare ou di w pral marye. Pa fè sa! Amèn. Pa fè sa! Se pa lè pou jèn fi a li parèt se gason ki enterese w non! Pran tèt ou, gason p ap fini. Fi p ap fini. E m pral di w yon bagay, si w se sèvant de Dye, ou se sèvitè de Dye, ou fidèl avèk Bondye, gason pa w la, se Bondye k ap ba ou l e pèsonn pa ka pran l. Ou pa bezwen kouri, ka mwen bon devan lòt, moun ap kouri pou eseye bare fi a. Nou pa bezwen fè sa! Alelouya! Men, ap prese pou pa pèdi. Non, monchè. Si w al ale, pa t pa w la. Maten an, se pa la nou ye, men m vle fè w sonje. Ou se limyè. Si ou se kretyen, ou se limyè. Alò, nou ta di, se pou kapab di vwazen nou an, ann al legliz si w se kretyen. Si w se kretyen, fò w ka envite vwazen an pou n al legliz. Amèn. Wi. Men, fò fwaye w la se yon fwaye de pè. Se yon fwaye de pè. Si fwaye w la se yon fwaye lòbèy, enben, legliz w ap mennen nan se yon legliz lòbèy. Amèn. Sa fè w pa ka mennen. Maten an, byeneme nan Lesenyè, Remak lemond, mwen di w deja w se lanwi e lejou. Lanwi e lejou. Kretyen yo, apot Pòl di, se moun k ap mache selon Lespri. Amèn. Gen de fason moun viv sou latè. W ap koute la? Gen de fason moun viv. Selon lachè ou selon lespri. Amèn. Amèn. Se swa ou viv selon lachè ou ou viv selon lespri. Men nan Galat 5 vèsè 16, li di, je dis donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Li kontinye pou l di nan vèsè 17 la, lachè avèk lespri, yo pa gen menm dezi. Yo pa fè menm bagay. Yo pa manje menm nouriti. Amèn. Amèn. Donk, se nètman diferan ant yon kabrit avèk yon kochon. Hein? Si w ta raboure yon tè la, bon, si w vle fè yon kochon gra, ou konn sa pou w fè? Fè l manje labou. Kòman ou fè sa? Papa m te konn gade kochon anpil. Misye, chak ane, gon seri ras kochon gwosè sa, menm longè yo. E li toujou, nan pil li gen yo chwazi youn, li fè yon pak epi l mete. Gon bagay yo rele sèl aran. L achte sèl aran, epi li mete l atè nan labou a. Kochon an manje labou a tou. Se gou sèl la. Pandan l ap manje sèl la, li gen li mete mayi bouyi avèk sèl la atè a, epi kochon an manje tout. Amèn. Si w ta fè konsa ak yon kabrit, ou konn kabrit la ap manje? Non. Hein? Non. Kabrit la, si w vle l gra, mete l nan bèl zèb vèt. Se pa vre? Wi, nan bèl zèb vèt. Men, lachè manje tout malpwòpte. Tout bagay sal se lachè. Amèn. Wi, bagay sal. Ou konprann? Menm si w wè fi a bèl moun, bèl sesi, sela, men sa pa anpeche l antre nan banyo lakay li, li benyen, li gen pi gwo savon an, ou konprann? Li gen yon pafen ki vann 500 dola, ou konprann? Li gen bèl poud li met sou li, epi li met rad sou li, li met ti valiz li, kote l prale, li pral jwenn yon nèg. Malpwòp. Non, kòman li rantre nan banyo, li benyen. Li benyen wi. Men ak bèl savon, savon nan vann trè chè. M pa konn pri a. Li gen yon bon pafen vann 500 dola. Gwo koze, a wè. Men si l pase sou ou la, li ka frape w atè. Amèn. Valiz li nan do li, men sa m pa konn. Amèn. Kote l prale? Li sot kay mari li. Li pral kay yon vòlò. Gen nèg ki fè menm bagay tou. E avan l sòti, nèg la benyen, sesi sòt bò, mete l byen fen, pou l prale, li pral yon lòt fanm. Kote madanm li la? Li cheri m ale, wi, bon madanm nan mwen ale. Kite m di w non, ou santi bon vre, bon pafen si w vle, pa vre? Bon pafen, bon savon, men nan nen Bondye w santi. Donk, kretyen yo pa viv konsa. Kretyen yo viv selon Lespri. Maten an, nou kwè pou nou ta rete la paske nou gen lòt bagay pou nou fè. Men sa m vle w fè maten an, m vle w sonje, nan se twazyèm dimanch de lane 2021, sonje ant ou menm otrefwa ou avèk mentnan ou, gon gwo diferans. Il faut qu'il y ait une grande différence ant mentnan ou avèk otrefwa ou. Amèn. E m ap voye w a la grenn pawòl sa maten an kòm kretyen. Verifye si otrefwa ou avèk mentnan ou diferan. Amèn. Ap gade pou wè. Lè w rive lakay ou, pran ti tan gade pou wè. Sonje ou menm otrefwa ak ou menm kounye a. Amèn. Paske tande m byen, moun k ap analize otrefwa yo avèk mentnan yo, lè yo gade diferans la, yo kriye tout lajounen, tout lannuit. Wi, byenneme. Ah! Gen moun jodi a, kretyen, sèvitè, sèvant de Dye, lè y ap gade otrefwa yo, lè y ap fè vizyon sa yo te ye, ak sa Bondye fè de yo jodi a, yo kriye! Paske sa ou te ye a, se bagay sa nèt. Gen yon sèvant k ap di, Roland, lè l te nan firè jwenn fanm li, epi li gen yon mennaj k ap vini la, epi l ap pale a yon lòt nèg, li fè kòmsi l pa wè, epi l ap pese lòt la. Roland, lavi ye. Epi, pandan l ap pale, l ap sesi, se lòt bò, nèg la ap pale, epi l vire do l. Men kòman? Ou gen rezon, se l ap bouke may nan fal ou. Amèn. E jodi a, lè sèvant sa yon mikwo nan men l, byeneme. Ayayay! A wi, se diferan avèk otrefwa. Mwen byeneme nan legliz de lonksyon ki ap viv sou lonksyon de Dye. Epi konn ap rakonte m istwa li, li di l tout, li pa janm rete a yon sèl nèg. Li konn gen 3 nèg, bon sa konn pi debòde nèt. Li gen 3 nèg, gen yon sèl ki ka kouche, lòt yo pap janm kouche pou nèg li. Sa vle di, nan monn nan la, ou konn bagay piti, se pa vre? Kontinye bay pou di nou. Li gen 3 nèg, ou pa janm gen 2 ki pa janm kouche. Men gen nèg yo. Amèn. Ou pa janm konn lakay li. Amèn. E jodi a, si w ta wè l, li ap di w sa, li ap di men e pa vre. Se manti w ap bay. Paske li vin yon lòt bagay. Amèn legliz la. Se sa levanjil fè. E maten an, m ap kite w la pou m di w, bay levanjil yon chans pou l fè w sa l kapab. Amèn. Pou l fè w sa l dwe fè w la. Ka trè byento, Jezi Kris pral retounen. Amèn. Sa p ap pran anpil tan ankò. Nou pral kite latè. E ledyab ap fè tout sa k depann de li pou l anpeche w ale. Sonje maten an, mentnan w, ojoudwi w, avèk otrefwa w, li fèt pou lanwi e lejou. Ke Bondye beni w.